ap rele m. Woy! Li te gon bagay m t ap pale ak li. Ban m al rele Kerline. Oh, oh, non, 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 sista la. M egzajere. Ah, mwen m pa di sa non. Non, men non, sa jan di, men non, sista la. M pa kenn egzajere, cheri. Men yon sèl bagay, met fanm nan fanm ou kòm ou deja fanm, e m konnen w se yon fanm ki gen fanm nan fanm ou pou jere bagay yo. Ou p ap vin di m w ap al pèdi ti tonton an pou lòt ti tonton an. Sa k pi bon pou ou an ret avè l. Toulède bon mwen. Ebyen, w ap jere toulède. Ou se fanm. E pa gen anyen ki ka chanje sa. W ap toujou rete fanm. Ok. Tout fanm konnen, tout fanm gon grenn bwa dèyè bannann yo. Gen ti sekrè moun pèsòn p ap janm ka konnen. Sa se grenn sekrè pa w la. Pa m nan dèyè. Ok. Ok. M konnen, m konnen depi w vin bò kote m w ap jwenn yon solisyon. Gade kounye a w ap ri. Se pa manti sista. Ben, m prale, rès. Pase. Oh, ou gentan lage men. Non, men si w vini ou pa t wè nèg la lontan menm, fò w pa la pat. Non men, yo konnen mwen m la lontan, ou pa konn depi kilè m la. Bay. Anben, ban m di w, ou mèt ale, m ap rele w sou telefòn menn. Jan w t ap pale a menn, n ap jere sa wi menn. Ebyen ok ras, m ap tann apèl ou. Yo, misye ansanm avè m, misye bon patnè m, kolòn mwen, wa misye ki te konn pull up nan vil la wi menn. Ebyen respekte zo a. Jere may ou. Yo, m ap rele w pou m di w bagay, frè m. Pa gen pwoblèm menn. Ebyen ok, respekte zo a. Yeah, Dede. Yo, sa k genyen menn? Cho baz, sa cho menn. Oh! Ah monchè, yo, patnè m. Gade, m te nan gwo pwoblèm la wi menn. Sa k regle, sa k pase menn? Yo, misye patnè m, misye menn, nou konnen menn. M fè yon pakèt erè menn. M ansanm avèk madanm misye papa. Wap byen pase. Yo, bon madanm mwen ale poutèt fanm sa menn. Tèt chaje. Kot fanm misye an gen bagay nan menl? Oh! M dèyè l konsa. An tèt bounda w wa dò. Ah, kilè wap banm la yon deba la? Yo, non, wè sa, nou ka toujou fè lòt bagay. Ah, monchè, yo, gade m. Nan blòk la, la chaje bèl fanm, menn. Gon patnè, menn, m pa konn si se ta pou l Sonsonn, menn. Yeah, man. Yo, misye se yon nèg ki ka toujou prezante w fanm, menn. Men misye se yon nèg ki landjèz anpil. Misye se so kabann li pran. Lestomak bese. Depi m kite misye wè a. Arete misye, yo ba misye yon ti manje l ap depale. Ou wè misye sa k rele byè, ou wè si l pa dlo ba l yon grenn byè la, li pale w de tout sa k pase nan zòn nan menm. Ok, m wè dosye sa. Yon bagay, mezanmi m rele l la di l konsa m bezwen yon ti kòb. Ou wè dosye sa cheri? Sa w ap fè? W ap bay vag? Bay vag? M nan 100. Se sa m konnen. M nan 100. Se zen silvouplè. Se pa zen. Sa fèk tonbe. Apre sa, sa w regle? Anyen non frè. Bon sak pase wè misye, m pral retire kòm sou misye se mwen avèw ki pral pull up nan sektè a, nou pral pull up an bèt. Alèz monchè, fò nou met misye konnen frè. Yo, tou jèn jan tou ranni, an bèt. An bèt dò. Baz, sa ka pa fèt menn. Mwen menm, wè map fin bwè ti sa la. Yo baz, rete la non frè, m gen randevou yon ti lady la frè. M ta pral ofri w menn. Monchè, m gon ti randevou trè cho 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 cho. M pa janm vin kay fi sa pou l pa gen randevou. Sa vle di w di m ale? Non m pa di w ale non men si w vle ou ka akonpanye m depi w konnen ou pa fè kè pou pa sezi. Non, m poko kapab. Enben, lè w santi w prè wa di m. Pull up sou mwen depi w bezwen m baz e ou gen menm nimewo w te genyen an. M ap ekri w. M ap ekri w. M ap yo baz m kontan wè w wi menn. Mwen menm tou wi frè. Yo, n ap pale. Yes man, n ap pale. Gade tenten mesye, gade misye vin grandi mesye. Yo, premye wi. Yeah man, bon bri. Misye vin grandi, kèt man. M ap annik goute ti byè sa la baz. Epi m pral pran lari a la frè. Oh! Misye grandi man, kèt man. M pa t gen nèg pou m te soti man. Denison menm pa t ka twò soti avè l, m pa t vle misye konnen m te nan bagay yo man. Pou misye konnen m a madanm li man. Sa misye m pral pull up konnya la baz. M a misye nou pral fè krèy, nou pral kreye. Bon, m panse chak fwa m bò kote w se toujou yon plezi. M vin avè w la kòm nou pa t pwograme pou n te wè e m te vrèman anvi wè w jodi a. Mwen vin la pi pre men espere pwochèn fwa lè n rankontre a m mennen w yon kote k ap fè w plis plezi. Bon, jiska mentnan m byen renmen la, m pa wè la gen okenn pwoblèm non. Bon, ou ka toujou renmen l paske la a pa twò move, men m vle mennen w yon kote ou plis alèz kòmsi nou gen plis posiblite pou nou fè plizyè aktivite. E paske yon moun tankou w, M ap genyen bò kote w maten, midi e swa, menm lanwit. Waw. Mèsi. Paske, bon, m pa di kòmsi m fè yon erè, kòmsi m pa t rankontre w twò lontan. Se pa paske m fè yon erè, men kòmsi m te sipoze kòmsi sòti avè w pi souvan, e nan stil de sòti sa. Nou konn sòti, nou toujou sòti an zanmitay, men èske kounye a nou sòti plis ke zanmitay? Men se zanmi m ou ye, m pa wè pwoblèm nan sa. Bon, m panse pa gen pwoblèm non. Men soti bonè, soti sa, se menm zanmi an li ye. M dekonsantre. Poukisa w gentan dekonsantre la? Sa k pase w? Ou konnen se yon moun konsa m ye, mwen m toujou alè. Poukisa w ba moun nan randevou? Dat nou chita la pou moun nan pa janm vini, sa sa vle di? Men Sofia, nou poko gen anpil tan la. Sa w gen ou pa ka tann la? Sa fè w gentan dekonsantre la? Bon, se yon moun w ap tann pou tann moun nan. Bon, si depi kounye a moun sa pa ka kontwole lè l, li pa ka jere bagay yo, kisa w panse moun sa pral ka fè? Ah, Sofia! Ah, kite sa, tann moun nan vini. Tann l ap vini, paske ou konnen se lòm li ye, li gen dwa an reta. Ah, vrèman, men l ap vini. Ya. Kounye a, fè kè w kontan. Bonswa. Ah, bonswa, Ruth. Sa k ap fèt? Kòman w ye? Tout bagay anfòm? Men ou mize wi, sa k pase w? Ah, ou konnen, pa gen tan, men nou regle biznis nou bay. Ah, wi, kounye a, e biznis k ap regle. Ya. Ebyen, men Sofia, wi, se moun m t ap pale w de li a, wi, ti zanmi an sa. Kontan, cheri. Ok, chita. E, wè, eskize m pou reta m fè w pran. So, m retire linèt la pou w ka wè je m byen. Sa w gen w fache konsa? Non, paske nou chita la, n ap tann ou, ou pa janm vini, ou pa respekte lè tou. Non, se pa fòt mwen, ou konnen, lè w gen biznis w ap jere, ou pa ka leve kite l konsa. Ah, se byen. Yeah. Paske chak fwa m wè w, kè m kontan. Men nan moman kounye a la, an stil de rankont m gen ansanm avè w yo vin fè kè m pi kontan. E pafwa lè m bò kote w, m pa anvi ale. Mèsi bokou, mèsi. M byen apresye sa wi. M espere pase plis tan bò kote w toujou kòmsi m ka envite w kote ki pi gwo bagay sa yo. Pou w alèz, pou w santi w nan po w. E m espere kòmsi ou konprann mwen, kòmsi tout sa m ap di w yo, kòmsi si demen si Dye vle kòmsi gen de bagay ke m pral di w ki pa pral deranje w paske mwen avè w nou te gen yon bon amitye. E m panse si nou ogmante amitye a, l ap ankò pi bèl pou nou. Kòman nou te genyen an? Nou pa toujou gen menm amitye a? Nou toujou genyen l, men kòmsi m ap pale w dan le pase, men kounye a la, si nou ogmante amitye a oubyen nou chanje l, m panse l ap ankò mye. Bon, Dave, an palan de sa, ou konnen apre lè m te fin wè w lakay ou an, m pa wè w ankò, kòman w ye menm? M anfòm. Bon, m panse sa k pase a se yon etap nan lavi, fòk nou viv li. Bon, m panse si tout fwa se mwen ki te fè yon erè, e m ap aprann de erè sa epi pwochèn fwa pou m pa rekomèt li ankò, moun k ap vin nan vi m nan tou m ap konn pi byen kòman pou m jere l. Sa vle di ou pa tounen a madanm ou ankò? Ou pa pran nouvèl li menm? Bon, m pa pran nouvèl li. E se si, e selon sa m aprann, m panse li pa vo lapèn pou m tounen. E m pa pral di kòmsi m pral fè dizan, ventan tann li. Si moun nan pa deside tounen. So, e dayè m jèn toujou, m pa sipoze ap panse avèk yon moun petèt ki pa panse ansanm avè m. M oblije chache chanje pis la. Ah non, ou ka pale tou, ou chaje twòp ou menm. Oh oh, ki bagay sa? M sipoze konn sa k ap di yo, osinon si m pa la m tou sòti. Si n ap di yon bagay se pou nou di bagay la pou m tande. Wi Sophie, Mali pale m anpil de ou. M byen kontan rankont sa n fè jodi a. Mwen menm tou, an pasan, di m non, sa w regle, sa w fè nan lavi w? Ou konn lè gen biznis k ap jere, pa gen tan, e pwoblèm sa k fè m rive ta la konsa. M pase anpil mizè pou m pale l de ou pou wè jodi a, si w wè l vin chita la, l ap pale ansanm avè w la, m pase anpil mizè. Chak jou l pale m de ou. Waw, sa fè m plezi wi. Se sa k fè m te plase rankont la pou m te jwenn jodi a. Epi m pap ka ret anpil non, so m gen yon reyinyon m pral la. So yon lòt lè, m pa konnen si w ap ka ban m nimewo w, n ap kontinye pale. M pa gen pwoblèm. Ou ka mete l non? Lè m toujou bò. Oh Dave, an m konprann ou kòm zanmi m. Dave, m pa vle w rive jis kote w prale an, ok? N ap rewè ankò, ok? Poukisa prezans mwen oblije deranje w si bò kote m w ap kouri konsa pou w ale? Ou konnen, m gen anpil bagay pou m fè, ou konnen m ap travay, bagay sa yo, anpil bagay sou kont mwen. Ban m di w. Kilè w ap lakay ou? M ap pase wè w. E, m pa gen tan vrèman pou lakay mwen. M plis pase nan travay, biznis, ou konnen jan bagay yo ye. M ap pase lakay ou, m vle w ban m 15 minit. m vle wè w ankò. Mari, m pa kwè nan misye non. Ou gentan jwenn yon bagay ladan? Non, m di w m pa kwè nan li, yon moun fèk vin la l pa ka rete, l sanble yon blofè menn. Men moun nan di w li gen biznis, l ap jere biznis. Menm si l gen biznis, men fòk m jwenn yon bon jan lakay li pou m jere tout bagay. Ah Sofia, tout bagay ap regle. Ebyen ok, m ta swete sa. Li vin byen m ap resevwa l byen, li vin mal m ap resevwa l mal. Jan l vini an m ap kale tèt li wòz. Paske m pa vin pou lapè menm. Ou pa vin pou lapè? Depi sou tout tan li fè m fè chita la, m pa vin pou lapè menm. Bonè konsa Sofia. W ap konn jòj. M ap kale tèt li wòz, m ap deplimen l pou ou. Kòm m wè l parèt an mafya, mwen m pi mafya pase l. Lè w fin kale tèt li, mwen m bon m ap kite l. M konprann. Bon m ede w kanpe. Wouyy! Ebyen ok, n ap pale de. Dakò? Konsa w vle ale? Bon, se pa fòt mwen. Mwen prese e mwen rive nan yon konvèsasyon ki vrèman lwen. Ou pa janm atann kòmsi kalite w genyen lakay ou, yon fanm tankou m t ap toujou anvi bò kote w? Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.